Bonjou, bonswa a tout moun k ap gade videyo sa. E jodi a nou vin prezante nou kòman pou nou fè likid. Likid pou nou lave rad nou byen bèl. Donk sa n ap bezwen, n ap bezwen demi galon Texapon pou 5 galon likid. Men ni sa se Texapon nan m ap bwase la. Gen moun ki bwase Texapon nan ansanm avèk sèl lan, men mwen menm m pa fè l konsa. M brase Texapon nan apa, apre sa, m fonn 3 ti mamit sèl nan 5 galon dlo nan yon bokit apa pou m kapab vide l nan Texapon sa ke m ap brase a. W ap brase Texapon nan jiskaske li ba w yon pat blanch tankou pèmanant, menm jan w ap fè yon krèm kèlkonk. Nou pral wè kòman l ap ye. Sa se Texapon nan ke m ap brase la, men ni. Se Texapon nan ke m ap brase la. Nou kapab wè li. Sa w ap bezwen, w ap bezwen gan, w ap bezwen kach ne, e w ap bezwen linèt tou. Men mwen menm m pa itilize linèt lan. Mwen plis itilize gan avèk kach ne. Men ni sa se Texapon nan m ap brase la toujou. Fò brase jiskaske l ba w pat blanch. Apre sa, lè w fin brase li, w ap vide, e si w vle ou ka vide pasta a pandan nan pat blanch lan la konsa, ou kapab vide l. Men mwen menm m pa fè l konsa paske li ka ban m yon, li ka, m wè, m remake lè m mete pasta a ladan l san m poko mete dlo, li ban m yon ti boul. Se sa k fè m vide yon ti dlo dabò, apre sa, pou m kapab vide pasta. W ap bezwen 10 ons pasta pou 5 galon likid. Men ni sa se dlo a m vide ladan l pou l pa tèlman ban mwen boul. M remake lè m fin fè likid lan, m fin met koulè tou sa, m wè l ban m kèlke ti boul, fò m pran anpil tan pou m kraze yo, donk m pa ta renmen sa fèt. Men li ban m ti boul la kanmenm wi. Men li pa menm jan. Sa se pasta m ap vide la. Men ni, sa se pasta m ap vide. W ap bezwen 10 ons pasta pou 5 galon likid. Men li. Li trè fasil, trè fasil, ou kapab fè l lakay ou, pou lave rad ou. Konsa tou ou kapab fè l pou vann. Ou kapab fè l pou vann. Fòk nou kreye, timoun, fòk nou kreye. Pa chita ap gade kòman bagay yo di, se vre, men fòk nou chèche kisa pou nou fè pou nou kapab goumen avèk lavi. Men ni, sa se pasta ke m mete nan Texapon nan la. Nou wè kòman l vin ban m yon pat ki trè trè di. Fò gen fòs pou kapab melanje l. Men ni, men pat lan ban m yon pat trè trè di. Gen moun ki brase l avèk kiyè bwa, men m plis alèz lè m ap brase l alamen an. Men ni, sa se dlo m vide ladan. Chak dlo w mete, w ap melanje l. Men ni. L ap vin ban m yon lòt pat ankò ki trè di. Men ni. Wòl pasta a, se pou li rann likid lan près. Se sa k fè nou wè li près nan men m konsa. Men ni, nou wè li. Men kòman l vini, men ni. Ni a m vide dlo ladan. Texapon lan menm, se li menm ki likid lan menm. Si w pa gen Texapon, m kapab di ke ou pa gen likid. Ou pa gen likid. Men ni, sa se li m ap brase la. Donk, m ap brase l. Apre sa, m ap vide tout rès 5 bokit la. Men ni, sa se rès 5 bokit dlo a m vide a. E pa 5 bokit non, 5 galon dlo m vide nan melanj lan. Men ni ki vin ban m sa. Nou kapab wè l. Sa se fòmòl ke m mete ladan l. Pou 5 galon likid, w ap bezwen 1 ons fòmòl. Fòmòl la, wòl li se pou l konsève likid la pou l pa gate. Men ni sa se koulè m ap itilize. Ou kapab itilize koulè ke ou vle, men mwen menm se koulè ble a ke m renmen, se li mwen itilize. Men ni, si w vle ou ka kite l konsa, si w pa twò renmen l ble, men ni, se koulè a m fin mete la. Apre sa, sa se fragrans. Ou kapab mete savè ke ou vle. 1 ons fragrans, apre sa w ap kite l repoze pou demen si Dye ve. Sa se likid lan n ap gade la nan demen si Dye ve. Nou te kite l repoze pou kim yo te kapab disparèt sou li. Nou kab gade l la, li byen klè, li byen pwès tou, byen santi bon. E byen pwès tou, li kimen anpil. Donk se konsa, e si w ta renmen aprann fè likid avèk mwen, ou kapab. E nou di w mèsi a ou menm ki te pran le tan pou gade nou. E nou espere n ap wè nan yon lòt videyo ankò. E m ap mande nou pa bliye abòne, mete yon like pou mwen si w te renmen videyo sa a, pataje l ak yon fanmi, yon zanmi pou envite yo vin gade chanèl YouTube sa a, pou kapab ede m grandi. Mwen di w mèsi, a la pwochèn. Bye bye!